James, James, kòman w ye, man? E m t ap dòmi, m leve maten an la, mwen wè mesaj ou te voye ban mwen an, man. Yo, James, ban m eksplike w yon bagay, tande frè m. Pran san w pou w byen tande sa m pral di w la, paske peyi Dayiti se yon peyi manjè dòm, yon peyi k manje moun anpil patnè. Men mwen menm, pa gen moun k ap ka manje m kòmsi nenpòt jan. M pa di yo p ap manje m non, y ap manje m men m ap goumen avan yo manje m nan. Ban m di w yon pawòl klè frè m. Ou wè mwen menm k ap pale avè w la, Jimmy Cherizier Barbecue, m poko janm vòlè nan vi m. M poko janm patisipe nan kidnaping yon fwa nan vi m. M poko janm touye moun pou lajan yon fwa nan vi m. Ou sa k fè m pèsiste sou bagay sa, m pa janm vòlè nan vi m, m pa janm fè kidnaping nan vi m, m pa janm touye moun pou lajan nan vi m. On nèg ou vin bat pou touye m, m ap touye w. On nèg ou bezwen tiye fanmi m, m ap touye w. On nèg ou touye fanmi m, m ap touye fanmi pa w. Paske mwen menm tou di nèg sa, mwen menm, ou konprann mwen, e pitit Moyiz mwen ye. On nèg ou pete yon je m, m ap pete de je w. Reyaksyon m toujou pi fò ke aksyon m. Tande patnè m, ban m di w menn. Jodi a ou konnen trè byen m nan yon batay politik menn. E ke gon gwoup moun byen detèmine nan sosyete a ki te bezwen itilize m, e ke nèg yo vin pa ka itilize m, e ke nèg yo ap fè kou yo konnen pou yo detwi m. Paske lè nèg yo bezwen regle bagay politik yo, nèg yo gen enterè politik yo patnè, nèg yo gen kontwòl sistèm lan nan men yo, nèg yo gen kontwòl peyi a nan men yo patnè m, nèg yo ap fè kou yo konnen pou yo detwi m, nèg yo ap fè kou yo konnen e ke pou yo fini avèk moun yo rele Jimmy Cherizier Barbecue a, nèg yo ap bat pou yo sal imaj mwen plis ke jan yo fè l. Pa gon moun ki pa konnen e ke kidnaping nan peyi sa, e ke ki gwoup moun ki konn fè l. Ban m di w bagay patnè m. Pa gon fwa m ap pale a yon nèg dèyè l pa yon sekrè. Nèg yo konn ap pale nan radyo, yo toulède avwe ke yo konn fè kidnaping, yo konn pran, yo konn pran, yo konn pran kamyon diri. Lè m te fòme G9, lè m di lè m te fòme G9 lan, lè m te met tèt mwen avèk Kris la, avèk Ezekyèl, avèk nèg Iska, avèk tout nèg sa yo, nou te fòme G9. Lè nou te fòme G9, patnè, men nan ki lide, tande m te fòme G9, frè m. M te fòme G9 pou m te goumen egzakteman kont ensekirite nan peyi a. M te fòme G9 pou m te goumen egzakteman kont kidnaping anndan peyi a. M te fòme G9 pou nèg pa itilize geto yo e ke pou yo fè kapital politik yo. Jan m toujou ap di l lè m ap pale swa nan laprès oubyen nan live m ap fè yo, e ke nèg yo pran madanm yo a pitit yo y al sere aletranje, epi jounen jodi a ou konprann ke yo ka itilize nèg geto paske se bandi yo ye, e ke se zam yo ka kenbe, e ke, ou konprann mwen, yo menm yo pran fanmi yo, yo voye nan gwo inivèsite, nan dizan, nan ventan pou vin dirije nou ankò. Yo, patnè, men mouvman politik m ap fè. M toujou repete sa menn. E politik ki mete m kote m ye a la. Okontrè, ou wè konn sa k fè m toujou gen plis fòs, m pa janm kite nou afekte moral mwen, e ke m toujou kanpe goumen menn. E paske m ap gade m wè, Kòman sistèm nan pwisan menn. Kòman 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 yon nèg tankou Pierre Esperance arive detwi lavi m menn. Ou wè nan tout bagay sa w m ye la menn, e pa lòt moun ki mete m li se Pierre Esperance. Se Pierre Esperance ki mete m nan tout sa m ye a menn. Paske si misye pat sòti, Pierre Esperance Marie Yolène Gilles patnè m. Paske si moun sa yo pat sòti vye rapò sou mwen pou met non m nan masak Lasalin, kounye a mwen menm patnè m, m pa t ap revoke nan lapolis, jounen jodi a gen frekantasyon m pa t ap janm fè yo tou. Èske w tande sa m di w lan frè m? E zanmi m ou ye, m tande voice la wi menn. Yo frè m, m eseye rele w la m pa jwenn ou menn bon, e sa k fè m di bon m fè voice la menn, m voye ba ou patnè. Yo James, ou konnen si patnè m jwenn m te ka joure w menn. Kòmsi menn, m pa kidnape moun w ap rele m menn, ap mande m konsa, e kòman m ka fè pou m ede, pou m ede libere tèl moun menn. Yo kidnape yon moun w ap di m konsa kòman m ka fè pou m ede libere moun nan. Ebyen m konn moun k ap kidnape moun nan menn. Yo, nèg yo ap bat pou yo fini avè m, nèg yo ap bat pou yo detwi m menn. Nèg yo konn moun k ap kidnape moun nan peyi a wi frè m. Ou tande sa m ap di w lan menn. Nèg yo konn moun k ap kidnape moun, moun k ap kidnape moun yo, yo pa kidnape moun nan an kachèt, yo di yo kidnape l wi menn. Ou tande sa m di w patnè m, m pa konn vòlè menn, m pa konn nan kidnaping tande papa. Yo, e frè m ou ye, e zanmi m ou ye menn, gen bagay pi gwo di m li. Ou wè batay sa k ap fèt la la frè m, m ap mouri ladan l menn. M ap mouri ladan l, m p ap bat ba. Ou tande frè m. M ap mouri ladan l. Desann anba Dèlma, w ap tande tout moun bò lakay mwen nèt. Mennen ankèt ou menn. W ap tande tout moun bò lakay mwen nèt ap di w kòman m viv, kòman m fonksyone menn. Tout sa m genyen patnè m menn, se pa fanmi m ki ban mwen l menn, se yon zanmi m, se yon dyaspora ki renmen m ki fè m kado l. Tout sa m genyen dyaspora patizan. E mwen k di w sa menn. Ou tande papa, m pa konn vòlè, m pa konn fè kidnaping, m pa konn ap tiye moun pou kòb tande menn. M ap fè yon batay politik, m repete w sa ankò tande papa, pa janm fè m bagay konsa ankò menn. Ou tande? Pa janm fè bagay, pa janm fè m bagay konsa, ou kidnape moun, w ap rele m, w ap di m konsa e ke kòman m ka ede nou fè libere moun nan. Kòman m pral ede nou fè libere moun nan menn? M konn moun k ap kidnape moun nan menn. M konn patisipe nan kidnaping a moun. Yo e zanmi m ou ye patnè m menn, lè w byen a yon nèg papa, pa di nèg la nenpòt bagay pou evite tande menn.